that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. Hola amigos de YouTube, hoy día vamos a presentarle un nuevo video de tu canal Bency Prod y comenzamos. El video de hoy va a ser sobre conversación kreyòl español parte 3. Konvèsasyon kreyòl espanyòl nimewo 3. Sa vle di gen de lòt nimewo ou kapab chèche rès yo. Tiene dos números más y lo buscan. Hola, ¿me puedes ayudar, por favor? Sali, ou kapab ede m silvouplè? Sali, ou kapab ede m silvouplè? Hola, ¿me puedes ayudar, por favor? No, no soy de la ciudad. ¿Me puedes ayudar? Mwen pa moun vil la. Ou ka ede m? No soy de la ciudad. ¿Me puedes ayudar? Mwen pa moun vil la. Ou ka ede m? Estoy buscando un restaurante. Mwen ap chèche yon restoran. Estoy buscando un restaurante. Mwen ap chèche yon restoran. Sigue derecho y gira por la derecha en dos calles. Avanse, avanse dwat epi vire de ri apre. Avanse dwat epi vire apre de ri. ¿Dónde está el baño? Ki kote twalèt la ye? ¿Dónde está el baño? Ki kote twalèt la ye? Ki kote twalèt la ye? ¿Qué tipo de comida venden aquí? Ki kalite manje yo vann isi a? Ki kalite manje yo vann la? Ki kalite manje nou vann la? ¿Qué tipo de comida venden aquí? ¿Se acepta tarjeta de crédito o solo efectivo? Ou aksepte kat kredi oubyen sèlman lajan kach? Ou aksepte kat kredi oubyen sèlman lajan kach? ¿Me puedes decir la dirección del supermercado? Ou kapab di m direksyon magazen an? Ou kapab di mwen direksyon magazen an? ¿Me puedes decir la dirección del supermercado? Ou kapab di mwen direksyon magazen an? Avanza tres calles y a la izquierda. Avanse twa ri epi vire agoch. Avanse twa ri epi agoch. ¿Por dónde está la bomba de gasolina? Ki kote gen yon ponp gazolin? Ki kote gen yon ponp gazolin? ¿Por dónde está la bomba de gasolina? Ki kote gen yon ponp gazolin? Muchas gracias. Merci beaucoup. Muchas gracias. Merci beaucoup. Muchas gracias. Así, hermanos, somos Bency Prod, Bency Elisten, que te presenta ese nuevo video de su canal, Bency Prod. Si tú no has suscribirse a este canal, te invito a suscribir o si w poko abone chanèl sa a, mwen envite w abone chanèl la pou w kapab gen tout nouvo videyo nou yo. Si ou poko abone chanèl sa a, mwen envite w abone l pou w kapab.